se Jimmy li ye. Wi, li pa pliye. Nèg Jeremi mwen ye. Pa monte mal nou. Yo, sa k gen la menm? Lakay ou a m te pral la wi papa. Pase non. Bon m jwenn ou la epi w ap di pase. E rans sa m rayi avè w la. Lapli ap tonbe w vin kay moun. Dèyè manje w vini. Ou genlè panse menm visye m ye avè w. Yo, pwoblèm m gen la patizan. Pwoblèm m gen la menm. Kòman pwoblèm? M pa santi m byen menm baz. M pa santi m byen menm. Ban m di w, ou pa santi w byen lakay mwen w ap vini? Doktè m ye? Ou pa santi w byen baz, ou pral lopital menn. Sa k pase misye la? Yo, tande non menn, ou konnen NS 3 m ap fè menn. M ap di lòt ane m pral fè filo. Yo menn, mwen. Lòt ane ou pral fè NS 4. Ah wi, NS 4, NS 4 filo, pa menm bay enbesil. Oh, tande non menn. M wè yo vin nan klas la y ap di chwazi seri, chwazi seri, bagay. Pou ale, si w pral nan seri S, S, SVT, SMP, SES. Ou pa t ka pran kadna menn? Kèt. Yo, ou gon pwoblèm mantal wi menn. Ah, ou plis sanble gen nèg ki gen pwoblèm mantal ke mwen monchè. Bon m gentan wè stil ou la, ou pap pa fò nan matematik. Ki bagay matematik sa misye ap pale a la? M pa nan matematik papa. Chimi. Non. Fizik. M pa fò. Syans sosyal. M pa fò. Oh oh. M pa fò nan youn. Ebyen m ap gad la baz. On sèl seri w ap ka fè. E sa m ap di ha! M konnen sèl sa ou ka ede m vre. Ki seri? Oh wi, on sèl seri w ap ka fè. Ki seri? JPP? Nan mèd. Nan djòl ou monchè.